Salut et bienvenue sur ma chaîne. Deja, Papito, mon vi cho. Nou vini avèk jodi an, se kòman nou pral kapab reyalize 4000 è de vizyonaj. Kòman nou pral kapab reyalize kantite lè n ap bezwen pou nou kapab monetize chanèl nou. Trè rapid. Pou mwen menm, reyalize 4000 è de vizyonaj YouTube, sa c'est une chose très banale. Al final, m ap tou montre nou kòman nou pral kapab reyalize 4000 è de vizyonaj. Ebyen, nou vin avèk de fason kòman ke nou pral kapab reyalize 4000 è de vizyonaj pandan yon mwa. Sifi ou gen konpitè oubyen nenpòt kèl tip aparèy ou gen lakay ou an. Ebyen, n ap monte sou Chrome oubyen sou Google, egzakteman mwen menm, mwen te deja ap tann nou sou Google. Yon fwa nou monte sou Google, ebyen, nou prale egzakteman nan tablo rechèch oubyen boutik de rechèch lan, ebyen, nou prale egzakteman nan Web Store. Yon fwa ke nou rive nan Web Store, nou prale egzakteman nan package lan, ebyen, l ap mennen nou egzakteman nan boutik de rechèch lan. Ebyen, lè ke nou fini, nou pral tape oubyen PC, n ap tape Looper for YouTube. Yon fwa ke nou rive nan dezyèm package lan la, Looper for YouTube, n ap klike egzakteman sou Looper for YouTube la. Nou jwenn li egzakteman la. Gen plis detay, men mwen vin avèk fason ki pi fasil la, ki pi vit la pou nou kapab gentan li videyo an san ke nou pa pèdi tan, pou nou kapab gentan reyalize 4000 è de vizyonaj trè rapid. Ebyen, lè nou rive la, kounye a, la nou jwenn añadir l'extension, ebyen, n ap tou fè ajouter, oubyen sa pral depan de ki lang computer la pwograme, ebyen, n ap prale la egzakteman, n ap fè ajouter. Ebyen, la, nou pral verifye, la, yo tou di nou vérification en cours. Ebyen, la, yon fwa ke verifikasyon an tèmine an kou an, ebyen, lè nou rive la, la nou tou jwenn Looper for YouTube ajouter à Chrome. Ebyen, nou mèt retounen back, ale sou YouTube. Nou mèt tounen back sou YouTube. Ebyen, nou ka al tounen back sou YouTube. N ale nan videyo a. Yon fwa nou tounen back sou YouTube, la, nou tounen back sou YouTube, la nou sou YouTube, la nou sou YouTube la, yon fwa ke nou sou YouTube, nou prale anba, vwala, n ap desann, la, n ap vini tou dwat anba, e nan 3 ti pwen yo la, ebyen, si ke n ap swiv ekisè an la, la, nou deja jwenn Looper deja aktive sou konpitè nou, li gentan aktive sou Chrome ki sou konpitè nou an. Yon fwa ke nou play yon videyo, videyo sa kapab li plis ke 25 000 fwa. Videyo sa kapab li plis ke 25 000 fwa pa jounen. Sa pral depan de ki kantite è videyo an ye. Videyo a kapab li plis ke 25 000 fwa pandan jounen an. Ebyen, pandan 25 000 fwa sa, ebyen, se lè ou genyen k ap ajoute sou chèn YouTube. Ok, al final ankò, dezyèm fason kòman ke nou pral kapab reyalize 4000 è a. Sepandan, mwen te montre nou yon premye fason. Ebyen, dezyèm fason kote ke nou kapab reyalize 4000 è a pli fasil, nou kapab fè tou de fason yo. Ebyen, si n ap swiv anlè, si n ap swiv anlè la, nou jwenn yon siy plis. Sèke la gen yon siy plis. N ap prale nan siy plis la. Egzakteman, n ap klike sou li. Ebyen, n ap monte nan package Google lan. Ebyen, nou pral sou YouTube ankò. Ebyen, nou gentan monte sou YouTube. Ebyen, nou pral fè rechèch videyo nou genyen an. La, nou fè rechèch yon videyo. Ebyen, mwen ajoute videyo sa. Ebyen, mwen ajoute videyo sa. Lè ke mwen fin ankò, m ap prale egzakteman nan siy plis la ankò. Ebyen, m pral nan Google, package Google lan. Ebyen, m pral sou YouTube lan egzakteman. Ebyen, m pral ajoute yon lòt videyo ankò. M pral ajoute yon lòt videyo ankò. La, mwen gentan genyen 3, 4 videyo. M prale egzakteman nan siy plis la ankò. M ap desann nan package Google lan. M pral ajoute 15 a 10, 10 a 15 videyo pandan 1 èdtan oubyen pandan, oubyen antretan, pandan menm tan. Nou kapab li plis ke 10 a 15 videyo sou menm computer an. Ebyen, n ap prale egzakteman sou 5 plis la ankò, n ap kapab fè sa ainsi de suite. N ap kapab fè l, ebyen, yon sèl computer a, nou kapab li plizyè videyo. Si ke m cancel la, mwen jwenn videyo a k ap li an, m cancel la ankò, mwen jwenn menm videyo a k ap li an. Ok, èske nou wè sa k ap fèt la? Nou kapab mete plis ke 15, 10 a 15 videyo, ainsi de suite. Nou kapab mete yon kantite videyo oubyen yon kantite playlist oubyen yon kantite live nou te fè. Mwen konprann nou konn fè videyo ki trè long. Ebyen, nou kapab ajoute tout videyo nou vle yo, jan ke nou vle li, sou yon sèl kont. Ebyen, la, nou gentan gen 1, 2, 3, 4, 5. Ebyen, nou kapab ajoute, jan m di w lan, nou kapab ajoute, n al nan 5 plis la, nou kapab ajoute plis ke sa ke nou wè a la. Nou kapab ajoute videyo toujou sou menm konpitè an, kòman ke nou kapab li, n ajoute youn, nou kapab ajoute, admettons, nou jwenn si plis anlè a, se ajoute videyo, nou kapab, yon sèl konpitè, nou kapab li, nou kapab ganye plis ke 50 a 100 èdtan, e nou kapab ganye plis ke 50 a 100 è pa jou oubyen 200 è pa jou, sa va depan de ki, sa va depan kòman videyo a ye, èske videyo a se yon videyo ou te rekòde ki te vrèman long, èske se yon live, dèfwa nou konn fè live yo, nou konn pe pase live yo sou kont yo, vwala, se konsa ke nou kapab fè l. Ebyen guys, mwen panse ke videyo a ap itil ou, ou menm, si ke ou monetize tou, ou ka fè l tou, menm si ke ou poko monetize ou ka fè l. Ebyen, mwen konsidere nou pou nou kapab fè l. Ebyen, se tout sa ke mwen te pote pou nou. Toujou rete konekte avèk nou. Papito Movie Show. One love, tout moun ap travay, ret konekte. Mèsi a tous.